I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotions. Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan kilè nap gade videyo sa. Jodi a n vini avè yon nouvo videyo pou n moutre w kòman ou ka retire spam sou chanèl YouTube ou. Lè w gen spam sou chanèl YouTube ou, li enpeche chanèl YouTube ou grandi. Chak lè w gen yon ti abòne, YouTube pran l. Jodi a, nou vini avè videyo sa pou n moutre w kòman ou ka retire spam pou chanèl YouTube ou grandi. Pou retire spam sou chanèl YouTube ou, ou pral telechaje yon aplikasyon sou Play Store. Lè w rive la, ou pral make YouTube Studio. Kounye a, lè w rive la, w ap wè aplikasyon an konsa. Kòm mwen menm m te gentan telechaje l deja, kounye a n ap peze ouvrir pou n ouvri aplikasyon an. La nou fin ouvè aplikasyon an, nou pral peze kote nou wè ki gen 3 ti ba yo. Lè n fin rive la konsa, nou pral peze kòmantè. Lè n fin peze kòmantè, nou pral peze kote nou wè ki make pibliye a, n ap peze l. Lè n fin peze l, n ap desann anba kote ki make spam potansyèl la, n ap peze l. Lè n rive kounye a la, tout sa n wè yo, e yo ki spam nan, e yo ki enpeche chanèl YouTube ou a grandi, ou pral efase yo. Peze men w kote w wè ti V a, peze men w sou ti V a pou efase yo. W ap efase yo konsa. W ap efase tout sa w jwenn yo nèt. Lè w fin efase tout, kounye a la, w ap wè la, okenn kòmantè. Sa vle di ou pa gen spam ankò. Kounye a chanèl YouTube ou pral grandi nòmalman. Ou p ap gen pwoblèm ankò chak lè ou gon ti grenn abòne, YouTube p ap pran l ankò. Chanèl YouTube ou a pral grandi nòmalman kounye a. Bon, jodi a e videyo sa n te pote pou ou, n ap di tout moun k ap gade videyo sa, pa bliye abòne a chanèl la si w poko fè sa, mete yon like anba videyo a pou nou ede n pataje l, e sèl jan sa w ka ede n. N ap wè ankò pou yon lòt videyo.